Oh, bonsoir. Bien, bonsoir, petit directeur. Oui, ça va? Oui, ça va. On va tellement parler beaucoup de choses. On ne peut pas dire non, on ne peut pas dire non avec cette petite chose. Oui, voilà. Avec Berly, elle arrive, nou pral pale yon pakèt koze, nou pral di yon pakèt pawòl. Sitou pou jenès ayisyèn nan. Pa sèlman jenès ayisyèn nan, se pou tout mond lan, pa vre? Pou tout mond lan. Ou di Tok Tok TV Show, ou di mond lan. Ou di mond lan. Allons-y. An 2023, yon bon relasyon pa mache ak enterè. Annie Berly Andreville, bonjou, bonswa, kòman w ye? Bonsoir, petit Voltaire. Très, très bien, grâce à Dieu. M pa bezwen mande w si w anfòm. Gen tan santi sa. Nou tèlman gen koze nou pral di, nou tèlman gen moun nou pral takle pye yo, nou pral di yon pakèt koze la. E, bon, kòman aktivite yo ye? Sa w fè? Tout bagay trè, trè, trè byen gras a Dye. E m ka di ke nan mwa ki sot pase a la, m sot dezyèm nan yon konkou chan la ankò. Oh, oh. E Gen koze. Anfen, nou toujou la, nou toujou travay. Men ke w konnen, n ap fè kè pèp la plezi. E sa ye, se bon. Se yon chantez, chè ami, yon chantez, yon mannequin, elle fait son job très et extrêmement bien. Nou gen yon sijè ki se, nou konnen w se yon moun ki konn kisa lanmou familyal, ou konn an gwo, ou chèche konnen kisa lanmou vle di. Nou gen yon sijè la, dayè nou an 2023. Yon bon relasyon pa mache ak enterè. Mwen menm m la pou m defann mesye yo. Mwen m ap defann medam yo. Ou la pou defann medam yo. Gen koze k pral pale mezanmi. A wi! Kòman w wè sa? Kòman w wè sa? Anfèt, m ka di ke, jan w sot di l lan vrèman, an 2023, yon bon relasyon pa mache ak enterè. Mwen menm m ap di ke mwen pa dakò ke relasyon an pa mache ak enterè. Fòk gen enterè. Ou pa dakò, wi. Ou pa dakò. Men ok, anvan n ale pi lwen, kisa enterè vle di pou ou? Mwen menm, pou mwen menm, enterè se yon bagay ke w ap, ou jwenn lakay yon moun, yon bagay w ap defann lakay yon moun. W ap defann. Men, m panse si relasyon pa mache ak enterè, poukisa m oblije nan defann? Anfèt, mwen menm mwen di sa, mwen pa dakò ak sa sijè a di a, paske relasyon an fòk li mache ak enterè. Ann pran egzanp, si m ansanm avèk Petit Voltaire la, nou nan nou gen yon relasyon. M gen enterè m ap defann nan Petit Voltaire. Tankou, nou gen dwa gen yon relasyon, wi, nou gen dwa gen yon relasyon, men relasyon an pa bòn. E pa bliye gen moun ki gen dwa chwazi l renmen avè w la, jis paske w fè sa byen, jis paske ou fò sou kabann, li jis avè w. Men li gen enterè kanmenm. Kisa enterè a ye? Sa se nan enterè l ap defann, paske li ret ansanm avè w, paske w fè l byen. Sa se bon, ou ba yon enterè la, sa se yon enterè. Men m pa di son enterè pozitif li ye non, men sa son enterè kanmenm. Son enterè kanmenm. Bon, ok, on est tout à fait d'accord, men yon bon relasyon pa mache ak enterè. Kisa daprè ou yon moun ta ka defann nan yon relasyon? Ki enterè ou panse yon moun ta ka defann nan yon bon relasyon? Anfèt, nan yon bon relasyon, premye enterè yon moun ka defann se, m ap mete respè dabò, e moun nan gen enterè pou l respekte w, li gen enterè pou l renmen w, ou konprann? Li gen enterè tou pou l panse avèk avni l ansanm avè w, li gen enterè tou pou l travay, menm jan ou menm ou gen enterè pou w ba l lanmou, ou gen enterè pou w travay pou nou ka rive demen si Dye ve. Ok, ou gen enterè pou w bay lanmou, pou w travay paske m toutafè dakò avè w, m toutafè dakò avè w, men gon kote m pa dakò. Ou gen enterè pou w travay. M panse w t ap di ke nou, dayè on est en 2023. M panse w ta pral di m ke nou gen enterè pou nou travay. Anfèt, mwen di sa, menm jan m gen enterè pou m travay e ou gen enterè pou w travay. M panse si w te di m, m t ap pi dakò wi, si w te di m nou gen enterè pou n travay. Poukisa? Paske si nou nan yon relasyon, dayè m ap di w sa, kèlkeswa fi ou avè l oubyen kèlkeswa gason ou avè l, ou wè ou pa gen yon bagay w ap defann, ou wè moun sa, sitou pi gwo bagay la se koze ekonomik. Ou ta pral di, mwen menm, Alò, li di respè, mwen menm, nan respè a, m t ap mete, m t ap di, respè mityèl, respè lajan. Sa vle di, Vestimantè, ou pa yon moun ki pa, ou renmen ti lajan. M renmen la, non! Mais oui! Je veux devenir riche d'ailleurs. Ou pa ka rich pou kont ou. Fòk gon fanm nan do w. Bò kote yon bon gason. Gon bon fanm. Dwe gen yon, m pa di yon, gen yon bon fanm non, dwe gen yon bon fanm. Ok. Paske chaje nèg la ki miltimilyonè, an nou pran Will Smith. Nèg ki chaje kòb. Jouk nèg sa a mouri, pitit li ap jwi lajan. Men, ou pa tande ti koze, bon nou pa p antre nan sa yo, bagay blan pa gade. Wi. Men, pa okipe pyès moun. Depi w avèk yon fanm, ou pa ka defann kesyon lajan avè l, nou pa gen pa n ap fè. Depi afè pa moun nan, li pou li, ou pa gen okenn asirans. Depi moun sa, ou toujou la pou li, li menm, ou pa jwenn li nan moman ou bezwen li, ou pa konn si w ap dakò avè m non. Depi ou pa jwenn moun sa nan moman ou bezwen li yo, m konnen ou pral di m si moun sa pa gen mwayen, gen plizyè diferan mwayen. Gen mwayen, gen mwayen lajan, gen konsèy, gen mwayen moral. Mwayen moral se, ou gen dwa pa ka ban m kòb, men si nou vle fè vi nou, e gen estrateji m bezwen, pandan w ap chèche enterè w, gen estrateji m bezwen, fòk ou jwenn enterè w nan estrateji yo pou pataje yo avè m. Si w pa ka jwenn enterè, lè w la, lajan, mwen la, konsèy, mwen la, m tankou papa, m tankou manman, m frè, tèlman m ap bay konsèy. Men mwen menm lè m bezwen w m pa ka jwenn ou. Kisa w di m di? Èske w dakò avèk mwen? Anfèt, Petit Voltaire, m pa fin di ke m dakò a 100%, men m ka di tou piti ke m dakò. Men ou konnen de nos jours, ou di ke fò fanm nan ede w, gen bagay depi w pa jwenn lakay fanm nan, ou pa ka ret avè l, tankou nan ekonomi an, fò fanm nan ka ede w. Ok, men pa bliye ke se pa tout gason k ap dakò yon fanm ede l. Men kisa sijè a ye, Arly? Yon bon relasyon pa mache ak enterè. Ak enterè. Wi, m konprann. Nou pa t dakò, nou pa t dakò a sijè a. Sa k fè m di yon bon relasyon, se paske m pa oblije tann se lè fi a gen kòb. Fi a pa oblije tann se lè m gen kòb. Nou te gen dwa nan yon sitiyasyon, vi ke ou gen gran rèv, m gen gran rèv, n ap goumen pou nou, n ap pouse, n ap pouse, n ap fonse, n ap konbat lavi, n ap fè, n ap bat dlo pou n fè bè. Men kounye a la, si se mwen k ap bat dlo pou m fè bè, kòman sitiyasyon an prezante la? Ou gen dwa pa gen kòb. Men ou bay yon bagay ki plis ke lajan. Gen sa ou bay ki plis ke lajan. Ou gen dwa te gen kòb men dayè fi, tout moun konnen fi kondi lajan pi byen ke gason. Non, la, Petit Voltaire, w ap vekse m. Kouman fi kondi la? Non, m pa dakò. Non, fi, non, tande. Bon, ok, ou gen dwa pa konprann, bon m fè w konprann. Yon fi, pandan gason an li menm, depi kòb la te gentan rive nan men l, li di, anvan kòb la rive, li fè bidjè, li di ok, sa pou tèl bagay, sa pou tèl bagay, sa pou tèl bagay. Pandan l te wè l te nan, pandan kòb la rive nan men l lan, li di kèt, m pa t gon chemiz non, li bliye tout pwojè yo. Men fi a, depi kòb la rive nan men l, li fokis. Se sa l ap regle. Yon gason bezwen yon fanm konsa. Lè kòb la rive nan men w, cheri sonje tèl bagay te dwe fèt. Cheri, men kantite machandiz m te dwe achte. Si pa gen konsèy sa yo, si lè m ap fè biznis lan, il y a le marketplace sur Facebook. Ou gen dwa ap fè biznis sa a. Biznis sa a ap pran tout kote, yon moun li bezwen yon bagay, olye l pede mache nan solèy cho, pa gen pwoblèm pou l peye yon 50, yon 100 dola ayisyen, yon 1000 goud livrezon epi l achte machandiz la. Men si w ap, si ti biznis sa yo, alò pou nou menm ki p ap travay, sa w wè, sa w wè? Wi, sitou sou entènèt lan tou kounye a yo ba ou gen, ann pran egzanp Shama Promo, gen plizyè lòt mwayen ou ka fè lajan. Nou pa fè pwomosyon. Shama rive jwenn, rive jwenn sponsor. Non, se jis yon egzanp pou montre w ke kòmsi gen tout mwayen kounye a ou ka fè lajan, sa si w. Men kounye a, men kounye a, ann nou pran le ka de moun ki ansanm, pa gen mwayen, nou vrèman pa gen mwayen nan relasyon. Men kòman w panse, ou menm a moun sa a, nou ta ka defann nou, paske fòk nou fè kay, si pa gen kòb menm, kòman ou menm ou wè, ok, ann pran le ka kote mwen menm, mwen avèk ou, nou nan yon relasyon. Ok. Nou dwe gon demen ansanm e poko gen kòb. Fòk vi nou chanje. N ap etidye, nou lekòl, n ap etidye, nou nan inivèsite. Kòman w wè? Bon. Ok, fè tankou w t ap di m cheri men sa nou dwe fè. Anfèt, kisa mwen menm m wè ke de moun sa yo ta sipoze fè? Paske gen yon mwayen, menm si w tande peyi an pa bon, men gen yon mwayen lajan fèt pi rapid. Paske m raple m ke m viv yon bagay konsa atravè de vwazinaj mwen. E gen yon dam ki aprann kwizin, men li te plis vle kòmsi, yo pa gen mwayen pou yo avanse non, men li nan kwizin. Li te plis vle kòmsi se al fè kou, dispanse kou yon kote, se sa k ap ba li mwayen pou l rive ansanm avèk mesye a. Pandan ke mesye a li menm se penti l fè. Ou konprann? Mesye a pa jwenn travay fasil fasil konsa. Men yo menm yo la, y ap debat. Yo la, fòk yo manje, fòk yo bwè, fòk gen bagay ki pou fèt. Men nan chita pale ansanm avè yo, ap tande yo k ap pale, epi y ap tande lòt moun k ap pale tou, yo vin kòmsi fè m wè yon bagay ki se. Dèfwa, w aprann kwizin, ou fè kèk ti bagay w al vann, li mèt ta 5 dola a 10 dola, w ap rive rantre yon maksimòm de kòb. Sa vle di ke gen plizyè lòt ti bagay nou ka fè. Tankou, m ka di ke se pa sèlman chita dèyè yon biwo ki bay gwo lajan nan sosyete a nan moman an. Ou ka aprann, aprè al nan kwizin nan w aprann, li mèt se yon ti pate w ap fè, ou rantre lajan plis ke yon moun k ap travay dèyè yon biwo. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ke gen plizyè tip de bagay moun sa ka fè. Si nou di konsa ke nou nan inivèsite, yo ba nou ti kòb, kòmsi nou sou responsablite paran nou a, kòb sa y ap ba nou an, imajine w, nou mete l yon kote, oubyen nou fè yon ti ekonomi, nou kòmanse achte kèk ti mayi, nou kòmanse pete pòpkòn. N ap vann nan inivèsite. N ap vann nan inivèsite. Nou lage a lade. A lade, tout kote n ap vann. Imajine w ki valè kòb nou ka rantre ak 5 dola parèy. Bon! Ah, fanm nan konvenk mwen, se fanm nan? Ba vwala, bon, nou, n ap kite rès yo pou fanatik yo, n ap kite rès yo pou fanatik yo. Kounye a pral di nou, ou menm, kisa w panse de sijè a? Kisa w panse de sijè a? Kisa w di? N ap reponn kòmantè w yo. N ap reponn kòmantè w yo. Mèsi paske w toujou la. E si nou ta di n ap pale, Nou gen twòp, gen twòp bagay nou ta ka pale. Men mèsi bokou, Arly Berly, mèsi. Ki dènye konsèy ou t ap bay yon fanatik ou la ki nan yon bon relasyon amourez? Anfèt, menm nan. Oubyen, ok, talè, eskize, ki konsèy ou t ap bay yon fan ou ki nan yon relasyon amourez pou l konnen èske l nan yon bon relasyon? Yon bon relasyon. Ah, Petit Zòtò, w ap fè moun mete dezyèm nan menm pye. Bon, vwala. Youn nan pi gwo konsèy mwen t ap bay de moun ki nan yon relasyon ki wè ke se yon bon relasyon, se kenbe rèd, pa moli, toujou kontinye paske chemen siksè pa fasil. Si de moun sa yo ansanm, youn ap chèche konprann, youn ap mande tèt li, èske m nan yon bon relasyon? Kòman ou ta ka ede l pou l teste moun sa? Pou l wè si l nan yon bon relasyon. Youn nan bagay ou ka fè pou teste moun sa, ou gen 200 dola, bay li. Di cheri, a, e 200 dola m gen wi, ann kòmanse yon bagay pou wè nan 2 semèn, nan 1 mwa konbyen moun sa ka remèt ou. Si l remèt ou 300 dola, a, sa s on fanm chè. Ou wè, ou rejwenn mwen la. A, kesyon lajan an, sa ou rejwenn mwen. Wi, mwen jwenn ou. Vwala. Ki kote y ap jwenn ou? Ki kote fanatik ou yo ap jwenn ou? E sou tout rezo yo, nou konnen Berly se yon moun ki trè prezan, se Arly Lagrande, dizon Arly Berly Andreville. Ki kote y ap jwenn ou si yo bezwen? Anfèt, m ap jwenn mwen sou tout rezo yo, Facebook, Arly Lagrande, e YouTube, Arly Lagrande, TikTok, Arly Lagrande. M ap tann nou fanatik mwen yo, pase ban m love la e Tok Tok TV Show, Arly Lagrande. Donk nou konn sa. Voilà, chers amis, merci infiniment à vous qui regardez en ce moment. Merci paske ou te pran le soin, ou te pran tout tan ou pou w di nou wi, ou renmen nou. Kanta pou mwen menm, mwen pa la ankò. Se te Petit Walter Souffrant pou Top Top TV Show. Mwen pa la ankò, m ale. Bye bye tout moun. Bye bye!